potko sou sa, epi lè nou fèk kòmanse pale, l te gentan kòmanse pale m de maryaj. Lè nou fèk kòmanse. Fèk kòmanse pale, l te gentan bezwen, li te gentan gèlè wè se femme de rêve li. Potko sou sa, epi apre sa, m pap ba w manti, m vin tèlman damou mari m kounye an, se pa ti, Men lè sa ou pat gen, ou pat gen ma lòt moun, ou lè l t ap avanse? M te gon premye menaj, men sa pat mache, so mesye Durand antre l just. Retire. A ki laj ou renmen a mesye Durand? 17 ans. A di m la? 17. 17. 17 going on 18, yes. Ok. 17 ans, yeah. 17 ans. A ki laj nou te marye? Nou marye, m kwè mwen te gen 20 ans. Ok, 3 ans. Bon bagay. Yeah, 20 ans. Men l te bezwen marye depi menm jou l rankontre m nan. Gon kote l mennen m Orlando epi li di m konsa ke an nou just rantre n al marye. Wa di manman w sa aprè. Ou pa t dakò? Di non. Apre sa, li menm tou l al mande manman m pou mwen. Manman m fè reyinyon, chita, tout moun chita. You know, y ap di ke fò m marye, m ap gad tout moun, m di, mezanmi, ou kwè tèt yo dwat? You don't think he was ready?